Oubyen si w met pat ou lakay la, m fè w zak sou papa. Kala ki voye w vin pale ansanm avè m la, Kalou? Oh! Ou vin di m yon bagay ki enpòtan. So, w ap jwe ak mwen konsa, vin brèf, paske. Talè an. M di m pa nan greda avè l, se sa m di. Menm ke talè a m sot vekse l pou ou, men ou tèlman ap frekante yon seri de moun. Kote sa la ou t al zanmi avè l la? Oh, sa k fèt? Marye ak pastè menm. Yo, sa k fè w soumoun konsa frè? Yo, pa met pat ou lakay la ankò tande papa. Gad jan piti an anlè. Talè, on egare konsa sa nan al zanmi? Yo, ban m di w, a vle di a pou tann dat mwen a sè la zanmi, kounye a e konsa w ap pale? Sa pa gade m frè m, pa met pat ou lakay la ankò. Kòman met pat mwen lakay la menm? M fè sa m pa gen ansanm avè w. Menm si w pa genyen ansanm avè m. M pa renmen sans ou. A vle di pou jan nou patnè konsa w chwazi kraze amitye a? Patnè? Devan sè m, m pa nan patnè non papa. Aprè sa, piti, ou anlè papa. M anlè men m pa met pat ou lakay la ankò. Ou tande? Ou pa janm fè sa ankò, paske m pral di w ou se yon piti, lè m ap pale bagay ansanm ak al ou pa sipoze la. Ou konprann? Sa w egare? Kisa ou konn ap pale ak ala lakay la pou m al foure bouch mwen ladan? Carlo, ou konnen m apresye w anpil, pa foure bouch ou nan sa k pa regade w. E paske se yon sanwont ou ye ki fè w met zago lakay la wi. Pa bliye m di w pa met pat ou lakay la, oubyen si w met pat ou lakay la m fè w zak sou ou papa. Kala ki voye w vin pale ansanm avè m la Kalo? Kala menm, kala menm sa w ta di. Ou pa konnen se mwen ki gason kay la? M pa p okipe w menm non. E dèyè w dèyè vin fè m fache ansanm ak Kala. Gade lè malpouwont lan non menm. Kalo, fò w ban m respè wi papa. Ki respè w merite? Kounya la, yon ti piti tankou w, kounya w panse w ka vin kraze amitye m ansanm avèk Kala? San w egare, m pa p menm okipe w tande. Alo? Ki jan w ye? M anfòm wi. Sa w ap fè la? M chita. Sa vle di ou pa p fè bò lari an, ou jis vini, ou kanpe la, epi gade, ou toujou nan tèt ou. Tanperaman m ki konsa. Oh, genlè gen yon bagay. Non. Ou pa konn pale avè m konsa. Si w gen yon bagay pou di m, di m li. Asi, m gen bagay pou m di w vre. Kisa l ye? Ou konnen e besto m ye. M vin di w ke m gen yon ti gason k ap konsa. Kiyès li ye? Devine. E pou di m pa konnen. Ay, kot sa w pa ka devine a? Non, devine l pou mwen. Judson. Kòman Judson k ap koze ansanm avè w la? Patnè lèd sa? Oh. Jan l lèd la, konsa ke l lèd tou wi. Sa k pase? Sa vle di, on moun pa ka renmen m? Non, m pa dakò. Kòman w pa dakò a? M pa ka di yon gason ap koze avè m, Henri. Tout moun ka koze ansanm avè w, sèf Jisonn. Kòman sa, sèf? Li pa yon, ok, m se yon fi, li se yon gason, sa k pase? Non, mwen pa dakò. Kòman w pa dakò a? Nèg lèd sa pa sipoze ap pale ansanm avè w. Henri? Men ou se zanmi m. W ap pale konsa. Sa k di w ke m pa renmen moun nan? On malfektè konsa, m ap tou al jwenn ak Jikson tande. Gade. Sa k ap pase Henri konsa? Paske m vin di l yon bagay, li se zanmi m, donk pou l pran sa l eksite konsa, men l di l ap vin al jwenn mwen. Kòman w ye? Mwen byen. Silvouplè, ou pa wè Alex pou mwen? Talè, m pa konprann. Ban m sèvi Alex pou ou. Oh oh, Henri, kijan w ap pale avè m la? E pa zanmi w li ye, e pa patnè w li ye, ou pa toujou baz avè l, m pa ka mande w pou li. M deja pa nan sans mwen la, vin fè m pale anpil ankò. Ou pa nan sans ou, ki mele bouda m ou pa nan sans ou? E pa yon rezon pou te pale avè m konsa non. M mande w pou yon moun, w ap di m non, oswa ou pa ka monte sou mwen tankou konsa yo leve w. Oh, kote w pral la sista? Menm pou m mande kote w pral la paske m wè kounye a la se moun k ap mache kote m jwenn ou pa vre? Ki bò sista? Ki bò? Talè a ou sot gon ti chèch po, yon ti aransò nan sewòm ki sot vin pote m plent pou ou la. Pou m. Oh, ou joure m. Kounye a la w ap mache joure moun Alex. Kiyès? Piga e tifi m te kwaze anba a la non. Alex piga yo manje w. Kiyès? Ou wè se granmoun ki ka manje m? Depi w ap joure granmoun w ap joure pi gran pase w. Èske ou konn paran l? Sa vle di ou konn sa pi gran pase m? Ou konn paran l? E si l fè paran l manje w? Sa m fè pou li? Yo di w pa joure moun. Woy ha! Tankou ou menm, kisa w vle m fè avè w? Kisa sista? Kisa pou m fè avè w? On moun ap trete moun ti gason yo. Mwen, m pale avè l, m di yo pou pa trete m ti gason. Ou oblije joure l? Ki joure m joure l? Menm ke talè an. M di m pa nan greda avè l, e sa m di. Menm ke talè a m sot vekse l pou ou, men ou tèlman ap frekante yon seri de moun. Kote sa la ou t al zanmi avè l la? E pa li k rantre nan kòlèt moun, m te bezwen yon bwa alimèt, m te bezwen zanmi l wi. An, e sa k fè chak fwa m wè m ap wè de seri kèk ti bèt anndan an, se nan lè w sot nan lari an, lè w fin fwote ajan de moun sa yo, ou vin pote bèt yo anndan an. Yo pa bay manti vre non, moun sa yo gen pinèz, m pral kòmanse pa zanmi avè yo tou. An men m gentan retire yon premye nan kòlèt mwen. Yo, sa k pase frè? Henri ak pastè menm. Yo, sa k fè w soumoun konsa frè? Sa m ka fè w Henri? Ou pral konnen talè wi frè. Oh, pa di m ou fou Henri. Jikson, ou pa konnen se lekòl yo mete Kala menm? Oh, Henri, sa pou m wè a lekòl Kala menm? Ou konnen lekòl w al met koze renmen nan tèt li menm. Oh, li menm k al di m ap koze avè l, bon kounya l nan ti tit sa, li poko menm reponn mwen menm. Yo, frè, byen non moun ki rele Kala a, tande. Henri, apa w ap menase m pou fanm lan menn? Pa di m se jalou w jalou pou fanm lan menn. An jalou m jalou pou Kala, men mèt poze w tande frè. Yo, ou kòmanse avanse twò pre m la wi menn. Wè si w kontinye ap avanse twò pre m, m ap fout w anba la. An, pa gen pwoblèm non. Ou te bat mwen pou Kala, pa gen pwoblèm tande Jikson. Deplase devan m nan frè. Wè m ale, m ta swete w pa anmède Kala ankò tande frè. Oh, sa k ap pase nan tèt ti mawozo sa la mesye? Ou konn sa k pase? Respekte pi gran pase w. Ok, sista. Ti fi an pi gran pase w, menm si m sot vekse l, ou pa gen dwa ap joure l. Pou t ap di l pa di ti gason. Sista, èske w te la lè nou t ap pale a, sista? Ou pa ka annik tande yon moun fin di yon pawòl ou tou al reyaji. Li di ou manke bat li. Li fin di w ti gason t ap vin di m sa mwen menm pou m te koresponn avè l pi byen. Oh oh! Sa vle di, li di m ti gason, e pa kote l di m ti gason pou m tou atrap li depi anlè? Non. E timoun ou ye, y ap manje w. Manje m? M toujou ap di sa, èske w wè m sanble avèk yon moun yo ka manje? Wi, depi w ap bat bouda w. Mwen, mwen. E pastè m ye, yo pa konn sa? M genlè panse si w mouri la, wè si yo manje w, si w mouri la, konn sa m ap fè pou ou? Genlè paske w wè m nan kay la m pa janm priye a, poutèt sa w konnen m pa konn al nan jèn. Wè, yon sèl bagay m ap di w, wè si w ta mouri, m p ap fè anyen pou ou, paske m pral fè antèman, m ap nik boule w m fini. Mwen menm. Oubyen m al lage w nan. Boule m a sèm. Sista, ki bagay w ap vin a bagay mouri sa, sista? E pou di w ap boule m, sista? Ou wè m sanble yon moun ki ko ka mouri? Ki vye demon sa ki antre nan tèt ou a? Fò m fè pastè a fè yon priyè pou ou wi. Mwen gen espri ki kòmanse ap manifeste sou ou wi. Kounya la w ap di m gen demon Alex, m pa konprann non. Kijan w ap pale avè m konsa? Dan m griyen avè w twòp? A sista, ou konnen fò m fè ti jwèt avè w sista. Pou jwe avè m, jan w frekan sa, a timoun tankou yo jwe a, pa jwe avè m. M vin pale w pou pa joure pi gran pase w. Sa vle di sista, poutèt yon moun vin pote w plent pou mwen, ou gentan chanje afè w sista. A sista, m pa kwè w ta fè sa. Alex, ban m mande w bagay. Kisa pou m fè pou ou oubyen ki kòd, kisa pou m achte pou m, si se pou mare pou m mare w nan pye kabann nan oubyen yon kote anndan kay la pou w pa mache? Kisa pou m fè? Bon sista, m pa janm al lwen non sista. Ou pa konnen e la m konn rive sista, wè nan lakou a. A sista, ou pa oblije mare m nan pye kabann nan pou sa sista. Ou menm, w ap mache ou pa janm vle sòti avè m. Lè m pran lari, ou fache. Mwen menm m pa konprann ou menm non, ou menm. Ou genlè panse se jènjan ou ye. Sèlman m di w, ou poko jènjan. Kòm m wè tifi kòmanse ap vin pote m plent, m pa konn ki entansyon l. Men m ap veye w. Fò l vin pote m plent lakay la ankò. Wè, le jou l vin pote m plent, men malgre m te defann ou devan l, men m pa renmen sa w fè a. Li pi gran pase w, sipoze respekte l. Wè, yon pwochèn fwa, konn sa m ap fè pou ou? Chak lè w vin sot lekòl, m ap mare w nan pye kabann nan, m ap pot manje ba ou la, m ap pote bwè ba ou la. Depi w wè si w pèsiste, m ap mache di tout timoun yo ou pi sannit, ou pa pase lekòl. Sista, ou oblije fè moun pou mwen pou sa? Se paske m bwè twòp dlo kounya m al dòmi epi fredi a te rèd epi m pise, sista. Premye fwa wi m fè sa, sista. Ou ka pran ti pitye pou mwen, ou pa bezwen di twòp timoun sa, sista, pou yo pa vire sou mwen. Ou wè si w kòmanse ranse avè m la, talè m rele tout zanmi w yo, m di pisannit ou ye, epi depi se fanm ki te gen je sou ou pou yo pa gen je sou ou. Ok sista, 1, ou pa konn kay zanmi m yo. 2, ou pa konn mache avè m. 3, ou pa konn konbyen fanm m genyen sista. Anhan! Pou m pa konn konbyen fanm ou genyen, sa w di gen la, se sa k fè w pa ka pase lekòl la. A sista, bay sa pase sista. Kounya la, silans pe, kounya la m konn kijan m pral jije w. Se lib ou te twò lib pou pran lari. Bon, chak kou m ap soti, m ap fèmen w anndan, m ap mare w tankou ti vòlè. Kòmsi lè yo trete w byen, ou pa konn lè yo trete w byen, m pral trete w tankou vòlè kounya, tande. On blag m ap fè sista, kote k gen madanm sa sista, sista. Sa w ap di m nan pa bezwen konnen, wè, kòmanse mache n ale, m pral mare w lakay la.